Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M pa nèg ki pral nan gaspiye pawòl mwen non, paske ou deja di m, ou deja pale avè l deja. Jis rive sou li, kase randevou, epi kraze fanm nan. Ye, ou kwè fanm sa ap renmen m? M pa vle pou fanm nan di m twò granmoun non. Paske jan m wè limena sa yo kanpe la, m pa fin konprann yo ditou. Bon, depi m gen lajan, m gen bann, pa gen fanm m pap pran. Bann nan men m, si se pa vye sòs pwa m, vye boutèy mwen. M pa kwè m t ap sou afè bann kounye a non, paske m deja fin granmoun. Bann mwen fè m tankou se lago l ap kouri avè m. Yon jou m wè l, yon jou m pa wè l. Antouka, m pral eseye pale ak fanm nan pou m wè. O, bonswa bèl ti pitit, kòman w ye? M pa nan pale anpil non, paske m kwè ou rekonèt nèg ki rekonèt ti resan. M kwè se ti resan ki ban m adrès ou la, li di m kote w ye pou m vin pale ansanm avè w. Paske li te deja di m ou dakò ansanm avè m. M pa bezwen wè w, ou pa bezwen wè m, ou dakò. Paske se yon fanm misye te di m li t ap ban mwen. E li pa fè lòt chwa, se ou menm li chwazi pou mwen. Kisa w di nan sa? Èske w renmen m? Mwen menm, m se yon nèg ki gen anpil lajan e m se yon nèg ki gen bann. Menm si w wè m konsa, m ka ba w nenpòt kantite èdtan ou bezwen an sou kabann. Di m kisa w panse? Oh, mezanmi! Yon lepè konsa Ti Resan voye pou mwen? Oh! M pa kwè Ti Resan ta fè m yon travay konsa. Ti Resan konnen byen ak ki jan de moun mwen annafè. Chak ti jènjan, ti bredjenn, se ak moun sa yo m pran pa. A mesye, ou twò granmoun pou mwen. W ap pale m afè de lajan, afè de bann, men bann nan enpòtan vre wi. Pito w manke lajan, ou genyen l. Konbyen minit ou ka bay konsa? Di m, si pou m ba w yon chans pou m ba ou l. Ou, w ap pale m de minit, ou ta pale de èdtan monchè. M pa fonksyone an minit mwen menm. Depi w wè m moute, si se 4 èdtan m ap ba ou, ou 5 èdtan m ba ou l m fini. M pa nan minit mwen menm. Di m èske w pa enterese avè m? Lè fini w ap pale de granmoun, granmoun nan pa enpòtan. Se lajan, se bann. Depi w gen de bagay sa yo, ou ka pran nenpòt fanm ou vle. Menm si w wè m konsa a, se yon jèn gason ki anfas ou a wi. Yon jèn gason ki anfas mwen, atò jan m wè w la, ou ka bay 4 èdtan? Ah piga w fin fè m kwè nan ou epitou lè m rive avè w sou kabann, ou pa ka remèt mwen anyen non. M pa jwe non mwen menm. M p ap aksepte moun vin sal devan m pou granmesi non. Di m èske ou serye nan sa ke w ap di yo? Paske mwen menm, m pa nan rans mwen menm. Pito w pa gen lajan, ou gen bann. Depi w gen bann, m ap eseye ba w yon chans. A, twòp pale anpil. Ann pase a laksyon pito. Vin ann al eseye m. Depi w eseye m, ou wè m pa remèt ou anyen, m ba w garanti ou pa bezwen janm pale avè m ankò. Ou pa bezwen ban m chans nan vi w, pa pale avè m ankò. Si m pa ba w 4 èdtan oubyen 5 èdtan, pa pale avè m. Men si m ba w 5 èdtan, n ap ansanm. Paske jan w wè m nan, on granmoun resan. Ou pa wè m? Gade gwo chèn mwen. Gade chemiz m ap mete. Èske w wè se yon granmoun ki ka posede bagay sa yo? Ou pa deja wè se yon resan ki anfas ou la? Ebyen, jan w ap gade m nan konsa m gen bann. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap eseye ba w yon chans pou m wè. Sa n ap fè? M pral eseye w kounye a wi. Paske mwen menm, m pa nan pèdi tan ansanm avèk valpa. Oh mezanmi sista cheri m gen zen pou ou. Wè avan e se ou menm ki te banm yon zen, jodi a se mwen menm ki gen pou ou. Pitit, wè avan yè lè ou pat wè m nan, m wè ti resan. An palan mennaj ou an, Ou konnen Ti Resan e mennaj ou l ye, m pa t ap janm nan yon bagay ansanm avè l. Ou pa bezwen fè kè w kase, di m te nan yon bagay ansanm avè l. M pale avè l, m di l m bezwen yon ti mennaj paske m te tande kòman ou t ap pale, ou te di kòman Ti Resan te byen jere w, sa pouse m dèyè yon ti mennaj. Ou konnen. Pale ansanm avèk Ti Resan, Ti Resan lage yon ti lepè nan men m cheri. Lè m di w sa se m di. Ti lepè sa tèlman bay bon sèvis, li gen bann, li gen andirans. M ka fin di w se sa ke m t ap chèche. Ti lepè a gen lajan e l bay bon sèvis sou kabann sista. M vrèman kontan. Oh sista, ou jwenn yon ti lepè? Kibò w jwenn ak ti lepè sa yo? Ou di ti lepè yo bon deyò a wi. Yo gen bann e yo gen lajan. Kibò w jwenn ak ti lepè sa menm? Ah bon tèt chaje ebyen afè w ap mache, bil ou yo pral peye kounya, ebyen ou pi miyò ke mwen wi, ou konnen Ti Resan li menm li pap travay li pa gen anyen nan menl. Se sèl sou kabann misye bay bon sèvis. Menm bil mwen yo l pa ka peye non. Ah ou konnen. Ebyen afè w pral mache wi sista. Pa bliye pou prezante m lepè sa non. Paske ti lepè yo bon deyò a. Kenbe l fò wi. Ebyen pa gen pwoblèm non sister. Depi w vle m ap prezante w li. Paske lepè sa s on bon granmoun resan ke l ye. Paske jan l fè l avè m nan, li diferan de anpil lòt jèn gason m kwaze deja. Lepè sa deja anba zèl mwen, m p ap lage l yon may. E m ap prezante w li kanmenm. Ah bon, m pa ka tann pou prezante m ti lepè sa non. Paske yo fè m konnen lepè yo bon deyò a. Èske lepè sa pa gen lòt zanmi? M ta lage youn nan men m tou. Paske bil mwen yo fòk yo peye. Menm lè Ti Resan bon vre men Ti Resan pa ka ofri m anyen. Se yon lepè pou m pran pou ki peye bil mwen yo. Sa w panse, èske lepè pa w la pa gen zanmi? Fòk ou ta lage youn nan men m wi. A pitit, m poko pale avè l de sa. Antouka, m ap prezante w li kanmenm e m kwè w ap vin abitye avè l. Si l gen zanmi, w ap konnen. Paske lepè sa byen jere m. Papa, m fin pa ka konprann ou kounye a. M fin wè m pa gen kontwòl ou nan kay la. M vrèman pèdi kontwòl ou vre. Paske m wè ou gon jan w ap soti lajounen, w ap rantre byen ta, w ap fè yon pakèt tan deyò. M vin pa ka konprann ou papa. Kisa w ap regle konsa? Dayè, ou deja gen ase mwayen pou viv. M pa kwè se dèyè travay ou ye, m pa kwè se dèyè lòt bagay ou ye ki fè w ap pede mache nan lari a konsa. Lontan, ou pa t konsa. Di m sa w ap regle nan lari a konsa papa. Oh Sendy pitit mwen, m pa yon ti granmoun non, menm si w wè m konsa, m pa granmoun ase non pou m ret chita nan yon kwen. Fòk m mache pou m wè kisa k gen deyò a. Èske m ka ret chita nan yon kwen toutan? Ou di m gen lajan, m gen lajan vrèman, men lajan pa ka regle tout bagay pou mwen. Ou konn sa deja. Kòman lajan pa ka regle tout bagay pou ou a papa? Ou ka esplike m poukisa w di m sa? Paske m wè w vrèman chanje nan kay la. Lontan se nou de ki konn ret la, se ou menm m konn ap mande poukisa w pa janm soti, poukisa w pa janm al fè ti mache. Kounye a, ou chita se fè pakèt tan deyò, m vin pa ka konprann ou menm. Men ou di konsa lajan pa ka regle tout bagay pou ou. Kisa w vle di m la papa? Antouka Sendy gen bagay pou nou pale. Paske manman w mouri depi lontan, gen bagay pou nou pale. M kwè fòk ou deja sou men w. M gen yon bagay ki vrèman enpòtan pou m di w.